Mezanmi, bonjou, bonswa, fanatik yo, m ap fè n antre lakay nou, pi gwo show peyi a, mezanmi, se show Pwofèt James lan, mezanmi, antre lakay nou. Pa bliye, sponsor ofisyèl yo, se JB Prodz, mezanmi, pa bliye, mezanmi, djòlè lajan, foulas Pwofèt James, mezanmi, Feray Mizik, li pa lòt, ou menm ki vle fè yon bèl mizik, pase nan Feray Mizik, mezanmi, li pa lòt, mezanmi, nan pi gwo show radyo peyi a, mezanmi, e tande m tande gen lòt nèg, mezanmi, nou pral, nou gen yon bèl bout atis nou pral prezante w la, jodi a, mezanmi, rele Lovez. Mezanmi Lòvèz kòman w ye atis la kòman w ye kòman w ye kòman w ye mezanmi m tap tande bagay ou pwodui yo mezanmi bagay yo bon Lòvèz mezanmi bagay yo bon ou tèlman antre nan reyalite peyi a avèm se dlo kap vann dominiken nan peyi l alèz nou menm ayisyen nou pa alèz kòman w ye atis Lòvèz. Monchè m pa anfòm. Sak fè m di m pa anfòm, M pa ka wè m son ayisyen pou on dominiken kap mache avèm nan nwit yo on nèg ki gen zam nan menl ki bwake nou lap touyem lap voye dominiken ale. Sak pase? M pa ka anfòm menm. Pase tout se menm. Mwen mwen tout frèm tout sèm paske m son ayisyen. M ta dwe alèz nan peyi m, peyi m pa nan gè. Kòman fè m pa ka rive la, m pa ka rive la, m pa ka rive la, m pa ka rive la? Non, Pwofèt James, Atis Lòvèz, son pwoblèm anpil. Sak pase w ou te enspirasyon ou te ekri mizik sa se dlo kap vann nan? Dlo kap vann nan, monchè, m pa ba w manti, pou listwa, pou laverite, sa se Pimix ki ekri l ba nou. M pran dòlè lajan m bote l, m di m fè mizik sa paske m wè li bèl. Non, kounya la, èske moun ki fè mizik sa se yon machann dlo li ye? Bon, m pa konnen. Tann videyo a, w ap wè nan videyo a kès machann dlo. Men aktyèlman la, e sa k ap kraze peyi a plat. Se dlo k ap vann? Se dlo l t ap vann, e dlo l t ap vann, djòlè lajan gen yon gwo kay, e dlo l t ap vann. Atis Lòvèz, Atis Lòvèz, mwen gen enfòmasyon de ou, yo depòte w Chili, ou vin ak bokse Ayiti. Jamè. Sa pako janm depòte w? Menm. Ou gen paspò sou ou? Tout bagay nèt sou mwen. Èske paspò w pa gen yon tras wouj ladan? Jamè. M peye yon bon tikè Chili pou m antre Ayiti. M peye l pou 1433 dola ameriken. On bon tikè nan Copa. Aktyèlman la, tout kòb mwen nèt, sa m peye. Menm jan Rona, lè w ap travay, ou peye bagay, kòb mwen la. Ok, sa se sèl peyi ou vwayaje? Non, m fè Pewou, m fè Ajantin, m fè Bolivi. Ou te Messi? Hein? Ou te Messi? Non, m pa Messi. M fè Bolivi. Non, talè, talè, talè. Pran son, pran son, pran son. Wè, emisyon se emisyon w. Ou ka ouvè kò w jan w vle. Mwen mande w èske w te wè Messi sou plato a? Non. Sèlman, twòp fredi. Lè m rive Ajantin, m fè 3 jou. Ok. Ajantin. Sou plan m pa gen bro. Non. Ok. M fè Ajantin, m fè Pewou, m fè Bolivi. Ok. Mwen fè Non Chili se lakay mwen. Ok, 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 thank you, thank you, ou mèt kanpe la. Ok. E atis Lòvèz. Mèt vil la. Lè w tonbe sou mouda pa gen nèg ki te sou ou. Manti. Hein? Lè w tonbe sou mouda pa gen nèg ki te sou ou. E sèl djòlè lajan bòs mwen. Ok. Machin ou an tout nèg te konn prete l. Kou l an pàn nan pa gen nèg ki mande w prete ankò. Bon m bay la. Bon e talè. Pwofèt la, kote nou bay sa? Se mwen k ap pale. Kote nou bay sa? Se moun ki fòmasyon. Se nan pi gwo cho peyi a la wi. Alèz, alèz. Ok. E kounya ou kòmanse repran kap ou, ou pran manm ou, tout nèg dèt kòmanse tcheke w. Nan baz la, nan de pou. Ok. Bon bò byen. Ou konn sèl pwoblèm anpil moun gen avè w? M ka bay li sou plato a. Bay li. Yo di w aji tankou moun fou. Wi. Èske e vre? Monchè, ban m di w bagay, chak moun fou nan fason pa yo. Men, talè, yon mosyon, m ka fou pou mizik, Joel Lajan ka fou pou lajan, ou menm ou ka fou pou emisyon. Ok. Chak moun fou nan fason pa yo. M dakò, m fou. Ok. Si kounya la yo ta bezwen mizik, sou kisa yap jwenn li? Yap jwenn li sou chanèl Joel Lajan. Joel Lajan? Wi, bòs mwen, sponsor ofisyèl mwen. Ok, ok. Poukisa tann dat sa ou pa t janm fè sa? Monchè, gon bagay tou wi. Ban m di w bagay. Pwofèt la, gen bagay lè w bezwen avanse, gen bagay w pa konnen. Se pa tout bagay ou konnen nan lavi. Ok. Ok. Se pou sa m te tcheke w pou fè l pou mwen. Apre semèn sa, mwen menm, tout moun ap genyen Atis Lòbèz, w ap jwenn mwen, w ap jwenn mwen sou chanèl pa m. Men aktyèlman la, on moun bezwen Atis Lòbèz, w ap tcheke m sou chanèl Djòlè Lajan. Sa bòs mwen sponsor m. Ok. Lòfèz, se sèl atis 7 cho, nèg yo plis itilize mal. Èske manti? Wi. Monchè, m pa ka di w manti non. Men yo di m tèt cho, men pa bliye m fò anpil. Se mwen, se pa m pa rive nan fò. Se mwen k ap bay enfòmasyon. Lè yo di Lòfèz atis tèt cho, kòman? 1, nèg fè kòb sou ou, ou pa konnen. Anpil. Kisa m pral ba w? 7 yo k ap vann nan, li sou chanèl on DJ. Kòb sa, èske w te jwenn ladan l? 1 dola. Ok. Poukisa ou pa fè yon ekip pou avanse? Monchè, se kounya m pral fè l. Paske Djòlè pale m, Pwofèt James pale m, Feray Mizik, nou fè reyinyon sou sa, yo di m Atis Sòvèz, fò w fè yon bagay, paske jan w ap travay la, li pa bon. M ap fè bèl mizik. Bon, m gon pwogram chak ane, 10 sou 10, m pa fè yon goud. Bon, bon, ok, non, m ap vin sou pwogram lan. M ap vin sou pwogram lan. Ok, e Atis Lòfèz, èske w pa wè anpil DJ yo pran w pou ti komik? Enfòmasyon m gen. Talè, talè. Ok, bon mwen pran kesyon pou ou. Lè yo di w yo pran w pou ti komik lan, tankou kou nèg yo bezwen bagay nan men w, yo di Lòfèz vini, vin n ap fè tèl bagay. Manti. Gon bagay tou wi. Non, pa gen bagay tou. Enfòmasyon nan men m, se mwen ki enfòmasyon an. Talè. Mwen menm m p ap ba w manti. Plizyè DJ pran m pou ti komik, sa bagay pa yo. Mwen menm. M gon bagay lakay mwen. M renmen moun. Paske san moun m pa ka viv. Ou mèt gon milyon dola. Depi ou pa gen moun, ou pa ka viv. Ou tonbe la, pap, se moun ki pou leve w. Sa ka rive, nèg la chwazi itilize m mal. Mwen, mwen, tout DJ m nèt. Paske san DJ a, m pa ka fè hit. Konprann? San DJ a, m pa ka fè hit. Ok. Atis Lòfèz, poukisa chak ane ou fè 10 sou 10, ou fè 10 DJ 10 dola? 1. Èske se paske ou pa konn kòb ebyen se paske yon avantay w ap chache? Non. Chak moun gen bagay pa yo. Chak ane, mwen fè 10 sou 10, 10 DJ, 10 atis, 10 animatè, 10 goud antre. E pisin gratis. Kay Pwofèt Mackenson. Sa e. Dori Complex. Wi, Dori Complex. Sa e sponsor nimewo 1. Sponsor pa w. E pa sponsor. E pa sponsor show pa m nan. Non. Ok. Sponsor pa w. Ok. E Atis Lòfèz. Èske se yon biznisman ou ye? Ebyen sou sèl atis la ou rete? Non. Atis mwen ankò. E poul mwen vann. Manman m grandi mwen menm nan vann poul. Kounye a la m vann poul an gwo. Wè jodi sa, m sot vann, m vann 2 kès poul sèlman. Kòm pa gen lavant, m vann 2 kès poul. On emosyon, on emosyon. Ok. Ou di m yon bagay la, ou di m atis la pa ba w kòb, se bis la. Sa k fè atis la pa ba w kòb? E sèl lòt bò, lè m te jwe kay pa m, Chili, non, Kilikula, nan Chili. M te fè yon ti kòb. Konbyen kòb ou te fè lè sa? Se yon 400 dola ameriken. Yo te ban mwen. M te fèk rive. Sa e kòb dlo, ok. Wi, e sa, m pa ba w manti, 400 yo te ban mwen. Damien. M pa renmen nèg ap site non blofè nan emisyon pa m nan. Emisyon pa m nan, ou ka di yon nèg tèl kote, sa vle di m pa dakò, m pa vle nèg di. Non, mwen, m gon bagay lakay mwen. Bay mwen kesyon. Non, men menm dirèk. Emisyon sa e mwen k bay, e mwen k mèt li. Ok. Se pa nèg ki ban nou hit, se nou ki hit. Ah. Bò isit. Mwen panse tou. Ok. Dema pedale. Ok. Se pa sèl dema pedale m fè. Ok. Ak yon anpil. Ok, ok. Asitòfèz. Pou mennaj ou pote, pou mennaj ou pote chanpay pou ou, jou anivèsè w, pou l vin ak yon kouzin li nan chanm otèl la. Nan chanm otèl la. Sa k pase? Poukisa l vin avè l? Monchè, ou konnen, li se yon timoun. Li pa t ka vin pou kò l. E li t ap pati. Ki laj li genyen? 17. Wi, 17 an. Ok. Ok, sa pa. Sa deranje m anpil. Aktyèlman la m toujou sonje l. Ann avanse, ann avanse. Yo di m se ou ki te okipe lakay li. Èske se manti? Hein? Ou tande kesyon m poze w la, pa ka di m hein. M pa konte w konte. Non, se pa lakay li m te okipe non. Sa ka rive. Lè yon moun fè w byen, fè l byen tou. Tande sa m di w la. Kesyon m poze w la, se li pou reponn. Yo di m se ou ki te konn okipe lakay li. Tande. Èske manti? Non. Mwen vle w di m non manti. Ban m avanse. Ok. Èske ou te konn okipe lakay li? Ah, ban m avanse. Pou m ka kanpe, pou m ka kanpe, pou m ka kanpe. Ban m avanse non. Pou m ka kanpe. Wi, n ap kanpe. Ok. Sa ka rive, moun nan renmen w men tou. Si gon pwoblèm, ou ka debloke l. Ok. Men afè okipe lakay li a, sa, pa. Si m ba l yon kòb, sa ka rive li menm ak kòb m ba li a, li chwazi fè jès a fanmi l. Ok. Atis Lopez, yo di m biznis lan te nan liy bò lakay li a, se li k kraze l. Èske manti? Jamè. Pa li menm. Non. Fanatik yo, kesyon sa pa reponn a mwen. Sa rele. Non, se pa vre. Nan kòmantè a nou ka kite l. Wi, sa manti. Yes, ok. Men a kraze. Peyi a ki antre lakay nou mezanmi, pa bliye mezanmi. Men pa bliye bòs mwen la, dòlè lajan la. Mezanmi pa bliye show Pwofèt James lan, mezanmi pa bliye, mezanmi map salye sponsor m yo ankò, san sponsor m yo emisyon sa pap avanse mezanmi, se pi gwo show peyi a, radyo peyi a mezanmi, show Pwofèt James lan mezanmi li pa lòt, li djòlè lajan. Mèt vil la. Pa bliye se JB Prodz. JKJ Production, Fondasyon Pwofèt James, zanmi pa bliye Feray Mizik, se pa lòt kote ou fè mizik ou menm ki bezwen avanse, ou menm ki bezwen gen yon bon pwodui nan men w pase nan Feray Mizik, Dèlma 31, ou menm ki bezwen bon poul pase nan Makak di Djòlè Lajan, Lòvèz, ou menm ki bezwen JKJ Prodz. JKJ Prodz ok pwodiksyon peyi a kap bay bon kap fè moun yo griyen dan JB Prodz mezanmi JB pa bliye ou menm ki benyen met foto sou kouman nan nan po telefòn ou menm ki benyen fè yon tablo tcheke JB mezanmi tcheke si w bliye JB a ou ka di Belleville al kot lòmil lan mezanmi si okay ou ka di tcheke tcheke Belleville pou ou kap fè yon bon tablo pou ou kap fè w bèl timoun ap photoshoot ok. Fondasyon pou Frè James k ap ede timoun yo avanse. Se pi gwo cho peyi a, nou te yon lòt jou. Baw. Se yo k ap vann.